Avize pou le devlopman Dayiti, maten an prete mikwo laprès pou l di sa k pa fè l plezi, sa k fè l mal. Paske m ap fè tout moun k ap dirije, k ap ranmase tout ti rès sa k rete a, de 1806 pa 2022. Ou konprann? 2022 pa 1806. Tout moun grandi, pa gen egare ankò. Lè n gade sa k pase an desanm nan CAS, kote madan Tonton asasinen CAS pou li avèk akolit li, pou li a zanmi l, epi l lage tout fanm Bèlè, fanm Solino, e fanm Koridò Basya, fanm ri Senmaten yo sou de pye yo ap pase mizè grangou. Le 23, mwen menm, Rachel Fondchène, mwen fè yon ti fèt la ansanm avèk moun yo. Pou m ka bay pitit yo ti kado. Pou m bay yo yon pla cho pou yo manje. Se nan plen m fè l kote tout moun yo di yo gen lajan yo anndan CAS, kote madan Tonton pran tout kòb yo al regle afè pa l, li fè wout kwochi avè l epi l lage moun yo ap pase mizè, moun yo ap soufri. Mwen menm mwen pa gen anyen nan men m pou m asire moun pou madan Tonton. M pa gen anyen nan men m mwen menm pou m ede moun nan plas madan Tonton. CAS se yon kès asistans sosyal li ye. Pou fè sosyal, pou ede moun ki pa kapab yo, pou moun yo pou grangou, pou sispann touye moun. Lè n ap gade eta fanm yo gen dwa pou yo manje, yo gen dwa pou y al lopital, yo gen dwa pou yo anfèmen kay pou yo rete. Fanm yo lage sou tout teren kay pè ap pase mizè, yo ba yo yon ti pitans ki 300 dola ayisyen, 1500 goud anndan CAS, epi pou yo pran l pou yo fè chemen kwochi. Kot sa l ye la a? Pou nou oblije pran pou nou fè chemen kwochi pou nou lage ti malerèz yo menm nan plen. Mwen menm se prèv wi m ap bay. Si w wè m vle li madan Tonton la, m ap li tout anndan l pase tout moun yo nan men m, tout malerèz yo nan men m, mwen menm se pou malerèz mwen travay. Malerèz yo vin la, grangou ap tiye yo, chak tan yo sot Channmas se la yo vini pou m jwenn kòb machin pou m ba yo, sa k abite Taba pase yo epapiye, pa gen bèlè, yo pa ka rete bèlè, yo epapiye nan kat kwen peyi a pou y ale. Èske nou ka lage yon pèp grangou ap soufri konsa? Epi nou konprann nou chak moun al yon grenn ministè y ap regle zafè yo, y ap okipe yo de fanmi yo, de zanmi yo, de akolit yo, epi pou nou lage pòv yo nan lari a. Nou santi l bon? Nou panse peyi a ka ret konsa? Mwen m ap mande PM Ariel Henry, n ap pale de eleksyon, pou n fè yon bon eleksyon lib e onèt nan peyi a. Pou tout moun, pou moun yo ka jwenn yon prezidan ki eli nan eleksyon, pou yo ka jwenn manje pou yo manje, pou yo sispann soufri. PM Ariel Henry, si w ap asire enterim a, asire l byen. Se pa bay vòlè, retire je nèf, mete je chèch nan CAS. Paske si w ap plen w di sa a pa bon, ou pa ka pran yon je chèch pou met ladan l. Ap ransyone pèp ayisyen an, ransyone ti malerèz yo, epi ti malerèz yo pa ka viv. Nou p ap asepte l. Afè pa boukèt moun ap vin met yon pil milis nan lari a pou yo vin bat moun, pou moun pa ka pale, sa pa egziste. Baboukèt la te tonbe, li tonbe pou tout moun. Mwen menm mwen se yon fanm k ap fè sosyal. Sosyal, mwen fè papye m pou m pale. Moun pa ka anpeche m pale mwen menm. Mete devwa w pwòp, pase nou mande pou respè 30 pousan kota fanm yo. Paske nou menm, lè n ap pale, nou pale dèyè Fondasyon CEDEV la. Nou pale dèyè Belem Dopara. Nou konn sa n ap di nou menm. Nou konn ki dwa fanm genyen. Se pou yo respekte dwa fanm yo. Fè yo sispann pase men nan nen yo manje kout nen an. Paske yo gen dwa pou yo manje. Yo gen dwa pou y al lopital. Nou pa ka fè l konsa. Pou nou chita nou pran yon pèp an otaj. Pèp grangou a, kisa nou di l pou l fè? Li pa gen zam, li de bra balanse, epi n ap asasinen l, n ap ransyone l, nou pa kite kote pou l viv. Nou p ap pran sa nan men nou. E sa se kòmansman, madan Tonton. Rès la dèyè. Que Dieu bénisse. Ya la nou wè komisè gouvènman, Mèt Guy la e Jacques Lafontant. Mwen wè se sou rezo sosyo yo l ap chèche kèk grenn moun, kèk grenn vòlè, moun k ap detounen byen piblik. Mwen l te lanse manda pou nèg ONI an avèk yon pakèt lòt anplwaye. Jodi a m pa ta vle se kèk grenn moun pou l ap triye. Jodi a la, sa ke madan Tonton fè anndan CAS pou mwa desanm nan, komisè gouvènman an pa gen dotre chwa, se arete madan Tonton. Kòm ou konprann, yon kòb ki te la, ki te pou peye benefisyè yo. Sa vle di pou te asire yo yon ti pitans, yon bagay, yon ti myèt 1500 goud, pou ou bloke pewòl la, paske te gen yon pewòl ki te kòmanse 6 desanm, Madan Tonton bloke pewòl la e li pran kòb sa a, li distribye l bay tout akolit li, li regle afè li, pandan li kite malere malerèz yo ozabwa. Lòske w manje kòb CAS, Madan Tonton, se ki kòb ki moun ou manje? Se kòb moun ki andikape, ti granmoun je pete, se vèv yo, moun ki pa gen anyen, pa gen moun pou akonpanye yo, yo ba yo pitans sa, pandan kantite lajan k ap gagote anndan CAS, malere malerèz sa yo, andikape yo, yo te ka jwenn 3000 goud. Ou wè, anndan bwat la, ou tande se gen 16 mil benefisyè, li fo. Majorite se gwo ponyèt isi, gwo towo isi ki mete non moun sa yo pou yo kapab ranmase lajan pandan gon pakèt andikape ki an sitiyasyon difisil ki ta dwe resevwa kòb sa, non yo pa sou lis la. Si nou menm kòm jounalis n ale nan Gonayiv, nan Ti Rivyè Bayonè, gen yon azil kominal, jodi a si nou wè nan eta azil kominal sa fonksyone jodi a, e gon kòb ki dwe soti anndan CAS pou voye bay azil kominal yo pou asire moun sa yo ki abandone yo ke yo kapab asire yo yon ti bagay, sa vle di pou yo siviv pandan ti bout tan ke y ap pase sou tè a. Kòm ou konprann jodi a, pou detounen kantite kòb sa madan Tonton, li pran kòb la, li bloke pewòl la. Jodi a la, pou l ap kontinye ap dekese lajan mete nan bò pye machin li, paske chak jou la madan Tonton dekese yon kantite lajan li mete anndan machin li pou l bay de moun ke l transfòme, jenn gason li transfòme an milis, pou mache atake tout moun k ap denonse koripsyon, vòl ke l fè nan bwat la, jodi a. Jan kanmarad Rachel sot di l la, nou pa ka t ap plenyen CAS te nan men Jenèf, jodi a pou Ariel Henry deside li lage CAS nan men je chèch ki se madan Tonton pou yo piye. Se sa fè nou rekòmande Ariel Henry pou li revoke madan Tonton e pou komisè gouvènman pran responsabilite l jodi a pou l arete madan Tonton pou detounman fon piblik paske lajan benefisyè yo pa ka fè sosyal. Lòske direktè oubyen direktris ki nan CAS la bezwen fè sosyal, l ap itilize kòb rekouvreman. Men se pa kòb ki destine pou benefisyè yo pou w pran pou regle afè pèsonèl ou. Sa fè nou rekòmande demisyon ou revokasyon madan Tonton e pou komisè gouvènman aji prese prese mete l anba kòd pou n trase yon egzanp. E batay sa jodi a nou kòmanse nan kò madan Tonton. L ap pran tout fòm jodi a. Fòk moun k ap vòlò lajan leta kòmanse santi ke yo menase nan entegrite yo. Pou tout kote moun ap pase pou moun konn se vòlè yo ye, se kriminèl yo ye, paske lòske w pran lajan ki destine avèk yon popilasyon ki ozabwa, ou pa gen lòt non, se vòlò, se kriminèl, se asosyasyon malfektè, se sa k fè ap gen grafiti, ap gen sitting, jiskaske jodi a madan Tonton kite CAS. Paske, kesyon CAS pa rezime sèlman avèk sendika CAS oubyen anplwaye CAS benefisyè non. C'est une question de Haïti paske jodi a la, lajan ki anndan CAS la, se lajan leta e lajan leta se lajan tout kontribyab, se lajan tout sitwayen, nou gon dwa jodi a pou nou di fòk vàn koripsyon, piyaj ki genyen nan vach a lè ki rele CAS la, fòk li stope jodi a pou komisè gouvènman pran responsablite l, arete tout moun ki vòlò lajan malere malerèz yo.